Ou soti, ou met telefòn ou la. Men gen yon moun ki pran l jis pou li ka al gade mesaj ou sou WhatsApp oubyen Facebook. Lè l louvri aplikasyon an, otomatikman l ap resevwa yon apèl. Swa li pote l telefòn nan pou ou, swa li mete l la. Mwen pral montre nou kijan. Nou pati. Ou pwal deyò a, w ap jwenn link aplikasyon an. W ap jis klike sou li, epi w ap wè fenèt sa moute. Kon fenèt sa moute, w ap peze telechajman jis pou kapab telechaje aplikasyon an. Lè w fini, w ap wè yon lòt fenèt moute, w ap pran dezyèm nan, w ap jis peze OK. Epi w peze ouvrir. Jis w ap jis tann li kèlke minit oubyen kèlke segonn, sa depann de entènèt ou genyen an. Kounye a lè l fini, w ap jis ale sou aplikasyon an, ou jis klike sou li kote ki te telechaje a. Epi kounye a la ou pral fè enstale. Ou jis fè rive. Ok, kon li fin enstale, ou pral fè ouvrir. W ap klike sou ouvrir. Kou fin ouvri, kounye a li pral mande w pou mete yon chema. W ap jis mete yon chema. Jis yon modpas. Ou mete l. Kou fini, l ap mande pou w remete l ankò, ou remete l pou konfime. Apre kon li fin konfime, ou peze OK. La a, lè w rive sou fenèt sa, li pral mande pou w pran yon kesyon. Y ap poze w yon kesyon, epi ou menm w ap mete repons lan yon fason. Si toutfwa ou ta bliye chema ou te mete a ki se modpas la, epi l ap vin poze w kesyon an, si w te reponn kounye a la, lè w vin mete repons kesyon an, epi rapid aplikasyon an l ap ouvri. M jis pran yon kesyon. Kounye la m pral mete repons a kesyon an. Lè l fini, ou prale anwo adwat, kote ki gen ti flèch la, oubyen ti kwochè a, w ap jis klike sou li. Bon, lè w rive nan fenèt sa, ou pral chwazi aplikasyon ke w ap mete, w ap fè e aplikasyon an gen dwa sou li. Ou ka pran nenpòt. Men sa ou pa ka, sa ou p ap mete sou li, w ap jis dekwoche l. Tankou mwen menm, m ap chwazi WhatsApp. M te ka chwazi Facebook, m te ka chwazi Messenger, etc. Men m chwazi WhatsApp, epi m peze bloke. L ap vin bay fenèt sa, m ap fè fini. Epi m ap fè back, lè m peze bouton aryè fè back, kote ki make finish lan, w ap ale nan setting, w ap klike sou li, se jis aplikasyon an dezaktive ou pral aktive l. Kounye a la w pral chache aplikasyon an ki se Privacy Lock. W ap klike sou li. Li te dezaktive, kounye a la w pral aktive l, otorize. Lè w fin otorize l, kounye a la w pral fè back, epi w ap jwenn fenèt sa, ou prale sou app ouverture, w ap klike. Epi ou pral klike sou entendu, epi kounye a la ou pral chwazi apèl. Lè ou fin chwazi apèl, kounye a w ap wè fenèt sa monte, w ap jis fè sa l di w la, w ap soti nan bouton rakwoche a ki se wouj, pase pa anlè mesaj tonbe. Epi lè w fini, w ap peze lansman. Kounye a la, lè w fin fè tout sa yo, kounye a ou pral fè e back ou soti nèt, nèt, nèt. Bon, jis pou teste l, w ap jis klike sou WhatsApp, epi w ap wè se yon mesaj, se apèl ki moute.